Ki derespektan w fè avèk Nana la? Epa ou byen frekan, ou byen azade, w al leve men w nan figi Nana. Kòman fè gen, kòman, kiyès ki ba w dwa sa? Kiyès ki ba w dwa sa pou leve men w nan figi Nana? Ou genlè pa konnen Nana gen yon pil chen anraje dèyè l wi. Ou genlè pa konn sa. Ou frekan anpil, ou genlè bliye sa. Oh, m pa konprann ou. Oh, e Nana w ap atake, se a Nana w ap atake, e fanmi lan w atake tande frè. M tande w ap pran pòz, w ap mete ti mouchwa ble nan kou w, w ap mete ti mouchwa wouj nan kou w, w ap di w se dyab. Anben nou gen, e nou k dyab la tande, se nou k fè dyab la. M tande w ap pran pòz ou, w ap vin kale kò w, w ap vin leve men w nan figi Nana. Papa, ou derespektan anpil menn. Ou derespektan anpil. Kòmè Nana w jwenn ou fè sa, men se te chen anraje ki te dèyè Nana yo, ou t ap jwenn wi. Ou t ap jwenn. Ou frekan monchè. Ou gen dwa pèmèt ou vin leve men w nan figi Nana. Ou pa konn, Nana, e li k kenbe tèt fanmiy lan wi menn. E li k kenbe tèt fanmiy lan, ou frekan anpil. Kòm m pa, bon si e ou m te jwenn la, e ou m t ap dechire, e ou m t ap dechire, ou frekan anpil, ou azade anpil. Konprann ou, Nana pa fanm ou. Nana pa fanm ou, ou pa gen dwa pou w ap leve men nan figi Nana, ou frekan anpil monchè. Kontwole w tande menn, lè w wè yon moun nan lari, lè w wè yon vè, bwè dlo a, respekte vè a tande. Nana gen moun dèyè l tande. Nana gen chen anraje dèyè l, li gen fanmi, li gen tout sa w konnen, li gen matant, li gen sè, li gen kouzin, li gen nyès, li gen tout bagay nèt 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 nèt. M pa konn pou ou menm ou menm si ou pa gen fanmi, men Nana gen fanmi dèyè l tande. M pale w, pa janm azade w ankò. Dayè m tande w ou di Nana pa gen paspò. Kòman fè Nana pa gen paspò? Oh oh. Ou wè yon moun konsa, ou wè Nana, mete Nana kanpe pou wè Nana ka vin Sendomeng san paspò? Sa ka rive se ou menm ki genlè vin Sendomeng nan transbòde. Men Nana gen paspò cheri. Ou tande sa m di w? E Nana k tèt fanmiy lan, dayè si w konnen ou pral atake Nana, ou pral ba Nana pèp, se nou k ap ba w pèp tande. Se nou k ap ba w pèp. Pa janm azade w ankò. Lè w pa konn moun, pa moute sou moun. Frekan. Ou moute sou resif tande, ou moute sou resif. Ou dayè ou moute sou resif. E se sitou, manman Nana son dyab an pèsòn li ye wi. Son dyab an pèsòn manman Nana ye wi, ou genlè pa konn sa. Manman Nana son dyab an pèsòn li ye. M oblije fè videyo menm pou m voye ba ou, pou w wè moun k ap pale avè w la. Ou wè dayè moun k ap pale avè w la, li pa pè, li pa pè w. Dayè m pa nan fanmi Nana pa gen bese tèt devan w. Dayè ou te deja fè yon bagay deja, bon sa w fè a, bon sa w fè a la e santi m santi bon si w te devan m la e manje m t ap santi m t ap manje w. E manje m t ap manje w paske sa w fè w derespektan anpil. Ou di Nana pa gen paspò. E sèl Nana wi manman l genyen. Sèl Nana manman l genyen kòm fi wi. Nana ou ap betize avèl la. Nana, Nana, m tande w ap di Nana pa gen viza. Kòman Nana pa gen viza? E Nana k kenbe tèt fanmiy li pou Nana pa gen viza? Bon, Nana ka okipe w a tout fanmiy ou. Nana ka okipe w a tout fanmiy ou w ap di Nana pa gen viza. Dayè ou konnen kote n soti a, nou sot Jeremi. Nou pa manje anyen k frèt tande. Nou sot Jeremi, nou pa manje anyen k frèt. Dayè, Nana se sèl li menm manman l genyen. Dayè, ou wè fanmiy Nana kanpe an kwa. Fanmiy Nana kanpe an kwa tout manman l, kèlkeswa nenpòt sa ou ta fè Nana. Lè w fini ou fè konprann, ou di konsa, ou fè konprann, ou di konsa, Nana pa gen viza. Kòman l fè pa gen viza? E ou menm li ye? E pa ou menm li ye? Nana gen bra dèyè l nan li gen moun dèyè l. Manman Nana yon chen anraje li. Lè w fini, ou ase azade, ou ase pèmèt ou, ou leve men w nan figi Nana ou ba l kalòt. Ou pa konn lè yon moun ba yon moun kalòt, ou pa konn konbyen kalòt peye? Ou frekan anpil wi baz. Ou frekan anpil. Dayè, e avèk chen anraje Nana yo ou annafè. Ou pa annafè. Bon Nana, bon e nou k annafè avè w. Nana pa annafè avè w. E chen anraje a yo k dèyè w tande. M fè w konn sa. M tande w ap pran pòz ou, Nana gen moun dèyè l. Dayè Nana e li k kenbe tèt fanmiy lan. E li k kenbe tèt fanmiy lan. Si w ta fè Nana soti pou l pa mache nan Sendomeng, nou menm nou menm nou Ayiti, n ap mache pou ou. Kote n jwenn nan, kote n rive a n ap pran w. Dayè nou pa pran w anlè, n ka pran w atè. Nou pa pran w atè tou, ou gen tout jan nou, gen tout jan w manje manyòk anmè. Gen tout jan w manje manyòk anmè. M fè w konn sa. Gen tout jan w manje yon manyòk anmè. Nou pa pran w anlè, n pa pran w atè, si e pa bal ou vle, m ap pran l kèlkeswa sa l ye a. Nou gen moun dèyè n, sa nou genyen l, sa e pa lwanj m ap fè. Sa e pa lwanj m ap fè. Lè fini tou e pa fotokopi m ap fè. Nou gen moun dèyè n pou sa. Nou gen moun dèyè n pou sa. Tande w di konsa, ou pral fè yo voye Nana Ayiti pou yo kidnape l. Si pou kidnape, se ou menm, se ou menm y ap kidnape. Dayè, moun ou wè ki kidnape Nana yo, nou gen, ladan l kanmenm, si yo kidnape, si yo kidnape, m tande w ap di konsa w pral voye l, ou pral fè yo voye l Ayiti pou yo kidnape l, bon yo kidnape w menm, aye, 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 e pou, e pou bal ou la. Oubyen e 2 je w, swa e 2 je w n ap pete, oubyen kèlkeswa sa li, sa w vle fè a. Monchè ou frekan anpil, ou azade w anpil. Lè w fini ou wè, ou wè bèl fanm sa a. Ou gen moun, ou gen, ou gen, ou gen bèl, bèl, bèl fanm sa nan, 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 nan fanmiy ou? M pa rete kwè w gen bèl, bèl, bèl fanm sa nan fanmiy ou. Ou ta wè bèl fanm sa kanpe, kanpe pou, pou, pou pral, pou, pou, pou pral di konsa pou, pou, pou pral tire l kou. Dayè, kòm ka, sa ka, sa ka rive, kòm, e, Nana pa t, pa t nan, nan chen anraje l la yo. Men si Nana te nan chen anraje l la yo, menm, menm ki, menm, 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 menm polis ki te vin pran w lan, ou, ou pa t ap gentan rive nan, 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 nan prizon kote w ale a. Pase m t ap gentan, m t ap gentan chen anraje a w t ap gentan manje w. Chen anraje yo t ap gentan manje w. Dayè Nana, manman Nana se yon chen anraje, fanmiy Nana se yon lòt, se yon lòt ankò. Dayè wè Nana, se li k kenbe fanmiy lan. Wè si w ta fè Nana yon bagay, cheri sa a m p ap ba w manti. Wè m pito, m pito vann kò m, m pito vann kò m, kò m wi m di w, m pito mache bay, bay tout vakabon. Vann kò m ba tout vakabon pou m jije avè w tande Kalezo. Ou frekan anpil tande Kalezo. Ou pèmèt anpil tande. Lè w wè yon chen nan lari, bat chen an tann mèt li tande. M fè w konprann sa. Lè w wè yon chen nan lari, bat chen an tann mèt li. Pase ou, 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 ou frekan anpil. Ki dwa w, ki, ki dwa w pou al leve men w nan figi Nana? Bèl ti figi sa m genyen an. Hein? Bèl ti figi sa m genyen an, li pa gen tach non. Ou wè l gen tach? Menm yon tach bouton l pa genyen non. Menm yon tach bouton l pa genyen pou w ap leve men w nan figi Nana. Monchè, si m te jwenn ou la, gade w wè, se manje m t ap manje w Kalezo. Kòm m kite, m kite figi m pou w wè m. Dayè, e pa sèl nou menm, e pa sèl mwen menm non. E pa sèl mwen menm non chen anraje e Nana yo k ap pale avè w non. E pa chen anraje sèl, e pa sèl chen anraje ou wè k kanpe nan, ou wè w ap gade la k ap pale avè w non. E nou tout nèt wi. E nou tout fanmiy lan k ap, ki, k ap rive sou ou wi Kalezo. Tout fanmiy lan k ap rive sou ou. Sèl sa m di w ase. Fè afè w byen ase. Bat pou pa blese tande. M pale w. Dayè e pa avèk ni manchèt, ni kouto, ni anyen n ap blese w non. Men m di w bat pou pa blese. Pase si w konnen se avè Nana w ap annafè w pral, ou pral, ou pral, ou pral atake Nana, boul ou p ap soti lan tiray tande. M fè w konn sa. Dayè kote n soti a nou pa pote patalon n pou bèl twal. Nou pa pote jip nou pou bèl, pou bèl rad tande. M fè w konn sa. Kontwole w tande lè w wè yon chen, lè w wè yon chen nan lari, bat chen an, tann mèt chen an tande. Tann mèt chen an. Ou frekan anpil. W azade w anpil, ou frekan anpil. Dayè m gen yon bèl ti nana konsa. E li menm, e li menm ki tèt, ki tèt fanmiy nan. E li ki tèt fanmiy nan. Ou wè, ou wè men w tou di, pla men w tou rèd. M pa konn si e pa lan chari oubyen e wou manchèt w ap manyen, w ap vin leve men w nan figi Nana. Oh. Pla men w plen zanpoud menn, pla men w plen, plen kò ladan l, w ap vin leve men w lan, w ap vin leve zago w nan figi Nana. Kòm m tande w, kòm m tande yo di m se moun Lagonav ou ye, e moun Lagonav ou ye, mwen menm se moun Jeremi. Moun Jeremi pa konn poto pa konn pot patalon pou bèl twal tande. M fè w konn sa tande Kalezo. Mete bab ou alatranp. N ap rive sou ou kanmenm. Nou pa rive nou pa rive sou ou jodi, nou pa rive sou ou demen. Kalezo n ap rive sou ou kanmenm. Mete, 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 mete bab ou alatranp. Ou tande sa m di w? Mete, mete bab ou alatranp. Dayè tou, mete ka, si w konnen w gen, gen patalon sou ou oubyen w gen kanson sou ou, mete kanson sou ou. Dayè si e si w konnen e gason w ye, m pa konnen sa w ye a, si, si m pa konn sa w ye. Men, mete gason sou ou. M ap rive, n ap rive sou ou kanmenm. N ap rive sou ou. Dayè, nan, nan fanmiy nou, nou pa bay piyay. Nou pa bay piyay nan fanmi, nan fanmiy pa nou, nou menm. Dayè, fanmiy nou rete fanmiy nou. Fanmiy nou poze pou moun ki poze a fanmiy pa nou. On fanmiy ou konnen, ou, li fanmiy nou, epi ou menm ou soti pou, pou ou soti yon chen anraje pou mare fanmiy pa n nan, nou menm nan pitit an mwen, bon m pa konnen ankò. Swa e manchèt, swa m pa konnen kisa, sa, nenpòt sa li a n ap rive sou ou kanmenm. Ou mèt poze w kalezo. Poze w kalezo. Dayè, dayè, m ta renmen w tande, tande sa m di w yo. Mete yo an aplikasyon. M ta renmen w tande yo. M ap rive sou ou kanmenm. Fanmiy lan ap rive sou ou kanmenm. Dayè, Nana e li k kenbe tèt fanmiy lan. Ou wè si w ta fè Nana yon bagay, ou wè lè m tande yo, ou ba Nana kalòt sa. E kòmsi se yon moun ki mouri. Si tèlman n ap kriye. E kòmsi se yon moun ki mouri, si tèlman fanmiy lan ap kriye. Paske e pa dwa w, pa pèmèt ou, men w plen zanpoud, men w plen kò ladan. Figi Nana ou pa jwe figi Nana, Nana swa, figi Nana swa, ou pa ka leve men w nan figi Nana. Ou pa chache yon figi rèd parèy ou pou leve men w nan figi l. Men Nana, figi Nana twò swa, ou pa ka pèmèt ou pou leve men nan figi Nana. Ou frekan anpil. Bwè dlo lan vè a, respekte vè a, tande. Mwen, anvan w ap mete ti mouchwa lan kou w, w ap mete ti mouchwa lan kou w, w ap pran pòz ou, m tande w ap di ou pral rive anwo Nana. Sa m p ap pran, m p ap pran lanmou. Fanmiy lan p ap pran lanmou. Ou wè sa m di w la, m fin pale avè w. Sa w wè m di w la, m fin pale avè w. Men, m swete kalòt sa w wè w ba Nana, w ap peye sa chè ak fanmiy Nana. W ap peye kalòt la chè anpil anpil. Lè m di w konsa w ap peye kalòt la chè. Ou wè, kalòt, ou wè lè yon moun ba yon moun kalòt? Lè yon moun ba yon moun kalòt, e senk pla men an, w ap peye pil kòb, nou menm nou pa bezwen sa lan men w. Kote n ap jwenn rezilta kalòt ou wè w ba Nana, n ap jwenn ni. Kote n konnen pou n fè pou n jwenn rezilta kalòt la ou wè w ba Nana avè men w, avèk gwo men, avèk gwo zago di w la, avèk men kò w la, n ap jwenn rezilta kalòt la. Dayè, ou wè m ba w wè figi m? M ba w wè figi m, ou wè m ba w wè figi m tout, ou wè kiyès ki kanpe devan w lan? Ou wè se yon chen anraje ki kanpe devan w lan. Ou tande sa m di w? E w poko jwenn avè manman Nana non. A e matant Nana k la. A e matant Nana k ap pale avè w la. Ou poko jwenn avè manman Nana non. Chen anraje a yo. Ou poko jwenn avè rès la yo. M kite rès la pou ou tande. Fè afè w byen. Bat pou pa blese lan fanmiy Nana tande. E sa ase m ka di w. Bat pou gen fanmiy menm jan avè Nana ki pou vin defann ou tou. Ou wè ou ba Nana yon kalòt, ou wè tout fanmiy yo ap revandike. Paske Nana se yon poto mitan li ye lan fanmiy lan. Ou tande sa m di w? Nana se yon poto mitan li ye lan fanmiy lan. Ou menm bat, ou menm pou jwenn moun, ou pou jwenn fanmiy tou pou revandike pou ou tande. M tou di w sa. Lè w wè yon chen lan lari, si w wè ou pa ka pouse chen an, ou pa ka di l soti, pa leve zago kaka w la sou li tande. M fè w konn sa.